Salut tout moun, n ap di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. Jodi a mwen pote pou ou top 5 moun ke lavi yo arive chanje gras avèk yon videyo ke yo te poste sou YouTube. N ap mande w gade videyo a jis nan bout li paske se sèl fason ou ka ede nou avanse. Kite yon like ak yon kòmantè si w twouve n ap fè yon bon travay nan kominote a. Nou p ap rete twò long, n ap pase dirèkteman nan videyo a. Men avan tou, n ap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la. Nimewo 5. David After Dentist. Videyo sa a konvèti kòm yon veritab sansasyon atravè de YouTube, sa fè deja 11 lane depi l te poste. Pandan n ap pale a, li genyen plis pase 139 milyon views. Ti pitit ki rele Daviz la te sot wè dantis, anestezi ki te nan bouch li a rann bouch la lou, li t ap eksplike papa l kòman n te santi l nan yon lòt mond. Papa a te deside filme moman sa a e nou ka di se youn nan meyè desizyon li te pran paske videyo a fè l rantre plis pase 200 000 dola. Nimewo 4, Evolution of Dance. Pibliye sou YouTube an avril 2006, dans sa a konvèti rapidman kòm youn nan videyo ki plis popilè sou tout platfòm yo an jeneral. Aktyèlman, li konte plis pase 307 milyon views, e gras a videyo sa a, li rive rantre plis pase 300 000 dola sou YouTube, san konte lòt pòt ak lajan ke dans sa a ouvri pou li, paske aprè, li vin youn nan gwo komedyen ki jwe sou anpil sèn nan mond lan. Nimewo 3, Charlie Bit My Finger. De timoun sa yo n ap gade a la, kounye a youn genyen 13 an e lòt la genyen 11 an. Timoun sa yo arive fè paran yo milyonè gras a yon videyo ki trè popilè sou YouTube, ki genyen nan moman n ap pale a plis pase 876 milyon views. Videyo sa a te pibliye le 2 me 2007. Papa yo te deside filme yo pandan yo te chita ansanm e moman yo t ap pase a se te yon moman trè bèl paske ti pitit pi piti a te rive mòde frè l la. E nou ka di se youn nan desizyon ki chanje lavi yo paske gras avèk videyo sa a papa yo rive antre plis pase 1 milyon dola sou platfòm ki rele YouTube la. Nimewo 2, Gangnam Style. Le 15 jiyè 2012 pibliye yon videyo sou YouTube ki pral make listwa. Nou kapab di se yon gwo bagay atis la rive reyalize, paske li pa t janm imajine ke videyo sa ta pral osi viral, pou l ta rive kòm youn nan videyo ki gen plis views sou paj li. Reyisit videyo a inimajinab. Rapè a ki pa t twò koni nan tout karyè l, rive trè popilè nan youn nan mache ki plis konplike nan mond lan, ki se Etazini. L ap trè difisil pou yon moun pa konn mizik sa a paske jiska mentnan li rete trè popilè. Pou moman n ap pale a la a, videyo a genyen plis pase 3 milya 750 milyon views sou YouTube. E gras ak videyo sa a, atis la rive rantre plis pase 10 milyon dola. Nimewo 1 an se Despacito. Si w pa konn tande mizik sa, mwen ka di se paske w pa fè pati de mond lan. Jiska prezan, li rete kòm pi gwo hit ki fèt nan endistri mizikal la pou tout mond lan. E pou moman an, li genyen plis pase 6 milya 900 milyon views sou YouTube. N ap raple w, Luis Fonsi se yon Pòtoriken, li te konn fè mizik ki popilè deja. Men pa t gen youn ki janm rive nan pwent pye Despacito. E se gras a mizik sa, lavi atis la rive chanje, paske li rive rantre plis pase 50 milyon dola sou YouTube sèlman, san konte kòb li fè sou lòt platfòm yo. Ak mizik sa, li pase de yon senp chantè ak yon sta entènasyonal. Men, n ap raple w, nou pa ta ka pale de mizik sa san nou pa site non yon nèg tankou Daddy Yankee, ki se youn nan atis reggaeton ki plis popilè nan mond lan, ki te featuring avèk Luis Fonsi sou mizik sa. N ap mande w si w twouve enfòmasyon yo te enpòtan, kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse de videyo a. Ou kapab ankouraje nou avèk yon grenn abòne, e lè w ap abòne, pa bliye aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste, se sèl fason ou ka ede nou avanse.